Sweet Micky, m ap rele l premye Jida a. Le premye Jida ki kraze tout bagay la rele Sweet Micky, premye Jida a. Ou wè premye Jida a, li rele Sweet Micky. Poukisa? Paske Jojo Lòkè, Sweet Micky, petèt moun k ap gade m nan pa konn sa. Sweet Micky monte nan radyo nan Miami nan mwa janvye. Poukisa? Kote ke Sweet Micky fin fè toune avèk mwen pandan tout novanm, desanm. Se Jojo Lòkè k ap bouk Sweet Micky. Si w rele Boston kounye a, rele Eddy Bazile. Di Eddy Bazile, kiyès moun ki te bouk ou, ki te voye kòb lè w t ap fè kontra a? Lè w te rele djaz la, sa yo te di w? Yo te di m Jojo Lòkè. Kiyès ou te voye kòb bay? Jojo Lòkè. Èske Micky te siyen? No. Epi Jojo pa gen dwa. Lè w rive Filadèlfi, lè w rele pwomotè a, Takeover, epi pou w t al jwe Filadèlfi, pwomotè sa a, kiyès moun te voye kòb bay? Jojo Lòkè. Kiyès moun te siyen kontra avè w? Jojo Lòkè. Lè bal te fini, kiyès ou te peye? Jojo Lòkè. Lè w te rele djaz la, sa yo te di w? Jojo Lòkè. Lè w rive New Jersey, ou rele Donald. Kiyès moun yo te rele? Jojo Lòkè. Ou rive Brooklyn, kiyès yo te rele? Jojo Lòkè. Ou rive Queens, Jojo Lòkè. Oh, Jojo pa gen dwa siyen kontra. Kòman misye fè ap siyen tout kontra sa yo, epi djaz la pa okouran? I don't understand. So kounya lè w monte nan radyo pou di m pa gen dwa siyen kontra pou ou, lè w monte ou bay manti sou non m pou fè konnen ke mwen dwe w 2 bal ki manti. Ki manti! Si Stanley Fab. Si Stanley Fab se yon gason ke l kanpe nan figi nou pou l di nou sa. Paske dèyè do m, lè moun t ap di ke m te dwe, Stanley te dwe kanpe l defann mwen. Poukisa? Paske jou swa sa a, anvan ke jou jedi swa Micky pa vin jwe bal lan, Stanley Fab prete 2000 dola nan men kouzen l, paske Jojo Lòkè te gen yon balans 2000 dola pou Sweet Micky ke m pa t genyen. L al prete 2000 dola nan men kouzen l pou m te sa peye Sweet Micky, m pote kòb la ba Stéphane. Kote Stéphane konnen ke zewo balans. Epi jou swa sa a, poutèt 1500 dola, ou pa al jwe. Ou gen pwoblèm a Jojo Lòkè pou 1500 dola. Jojo Lòkè pandan 17 an! 17 an! Travay together ansanm avè w. 17 an! That's a beautiful. Jodi an, m santi m uncomfortable pou mwen m ap pale de ou konsa. Sa fè m mal, man. Sa fè m mal anpil, man, Familia. Pou mwen ap pale konsa de ou, espesyalman pou madanm ou, pou pitit ou, pou y ap gade sa k ap fèt lan. Pitit pa m rele w Uncle Micky, tèlman yo konnen se family nou ye. Kounye a, lè m vin lè pitit mwen ap gade sa, kòman m feel? M feel ashamed, but I have to do it. Paske w s on ti, you know what I mean, m pa vle di l nan televizyon. That's what you are. Ou ka monte nan radyo w ap bay manti sou mwen. E dezyèmman, ou se yon bon ti visye. W ap rele moun visye, se ou vrè visye a, vrè vòlè a se ou. Sweet Micky, vrè visye, vrè vòlè. Poukisa? Ou pa ka al dèyè do m pou al di konsa ke m dwe w 10 000 dola. Ki manti! Menteur! Petit menteur! Vicieux! Vicieux que vous êtes! Pou al di ke m dwe w 10 000 dola, pou al manipile patnè m yo. M pa fout dwe w yon dola! Visye! Vòlè! Frekan! Ou konprann m rele T-Vice, k ap vin di w ap foure dwèt, vin foure bounda l chèche nan bounda? Non! Jojo Lòkè, si w di w ap foure dwèt nan dèyè, l ap foure dwèt nan bounda partou! You know what I mean, Micky? That's Jojo Lòkè. Don't play with me! E m ap di w sa aswè an la. M ap di w sa sensèman. M gen yon mwa m ap konsa. Yon mwa. Depi lè bagay la pase a, m pa ka kenbe. Patnè m yo di m, Fabinga, w ap kraze festival. Ou wè pou mwen menm Jojo Lòkè? Pou mwen menm Jojo Lòkè? Ou t ap deyò nan festival la the same day pou mwen. Ou t ap deyò, ou pa t ap jwe nan festival sa, se te pou mwen. Epi Noël pa t ap okipe w. Pou mwen ou t ap deyò. Etan done se sa k fèt, ou manipile patnè m yo, ou pale tenten sou mwen. Kounye a patnè m yo se tankou demen kòmsi m la, m tankou the worst enemy for them. E poutan se mwen k fè festival avèk yo. Ki eksperyans yo vrèman genyen nan festival, nan afè de endistri mizikal? E mwen k gen 21 eksperyans lan. Tout sa k fèt la e mwen k mete l atè. M vin sou ou. You husband, Micky. You know what that mean? You her husband. Al fè madanm ou pale plis anglè pase w sa sa vle di. You her husband. Jojo Lòkè parèt sou mwen li konnen w se yon husband. Li di w familia, ou konnen w pa menm vo 20 000, m ap fè w kado 30 tande. W ap ban m 2 bal yon festival. Paske w se zanmi m m te vle ede w. M te vle ede w. E poukisa m te tounen bak lan ou, m te fè ji, m te jire m pa t ap janm tounen vin ede w lan vi m. Apre lè ke ou te fin pran ti madanm e DJ an. Ou pran ti madanm DJ an, epi se nan jounal m ap gade ke w te gen yon manadjè k rele Sabine. Poukisa? Paske w te bezwen w devan lòt fanm? E sa w te bezwen? Hein? Apa l ba w rezilta w? Apa rezilta w? Ou gon child support nan dèyè w kounya? Good luck to you my man. Ou konprann? So, kounya la, fò w aprann respekte zanmi. W ap vin pou se zanmi ou gen zanmi? Ou pa gen zanmi pè a man. Ou pa gen zanmi ou pa respekte zanmi. Ou gen zanmi? Ou gen zanmi? Ti mesye barikad yo fèk ap parèt sou latè la podyab. Y al rive kote y ap jwe, w ap bòykote yo. W ap di konsa yo pa gen dwa desann, mache a pantalon anba dèyè. Bon, w ap desann grenn klòch, w ap gingong nan figi moun tout lajounen. Nèg yo menm avèk ti stil anba dèyè, w ap vin di konsa yo pa gen dwa, yo pa gen stil, yo pa gen dwa, e bagay se si tenten, tenten, tale anpil tenten. W ap vin di la menm. Yo guy, ou renmen manipile moun amò. That's your life. Manipile moun. M pral di w sa ankò, familia. M pral di w sa ankò. Kòm ou vòlè nan men patnè m yo, w al sou yo, w al di yo ke m te dwe w 10 000 dola, yo, ou konnen m pa dwe w yon goud. E Stéphane ou menm tou. M ta renmen nou vin avèk papye, prèv kote Jojo Lòkè dwe nou. Bann ti visye. Si gon kòb ke nou gen, se 1000 dola ke m te fè Roro ban mwen an, ke Roro Nelson te dwe w. Lè w t al nan radyo, yon grenn moun te dwe w. Roro Nelson, not Jojo Lòkè. Not Jojo Lòkè. E Stéphane konnen l. Bann ti visye. E an menm tan tou, m ap voye yon papye bay patnè m yo, kote ke m ap resign. M ap resign, paske m pa bezwen part of that. Yon sèl bagay m ap mande, medya Miami an, ke m te gen deal avèk yo, make sure nou peye tout mesye sa yo, kòb yo. Medya New York yo ke m gen deal avèk yo, make sure nou peye yo. Tout djaz yo ke m te siyen kontra yo, tout sa k sou feyè mwen ki siyen yo, make sure nou take care yo. M ta mande moun ki ka ede m, kòm Mickey, se plas mwen l te bezwen, kòm se yon jalou ke li ye, se yon jalou ke li ye, li jalou de tout moun, li jalou de Carimi, li jalou de T-Vibe, li jalou de Jojo Lòkè k ap fè festival, li jalou de Barikad k ap monte. So kòm se yon jalou li ye, yon has been. Se sa. Avèk Jojo Lòkè ou an afè. Ou pa an afè a T-Vice. Ou pa an afè a Carimi. Ou an afè a Jojo Lòkè. E Mickey. Si w monte, ou pale nenpòt tenten sou mwen, e mwen gen dosye w nan men m. Mwen menm ki gen dosye w nan men m. E chak jou, ou wè w gen mikwo nan men w, mwen m gen 5 show televizyon pa semèn nan New York City, m kapab spread li tout kote. Plis Miami kounye a ankò nan Channel 57, apati de premye avril, chak mèkredi, chak jedi, inèdtan ankò Miami, nan televizyon. Plis entènèt, exitentertainment.com, YouTube, tout kote nèt m nan kò pè a. Si w ouvè bouch ou, di yon tenten sou mwen. M fèk kòmanse lage dosye sou mwen, m pa gen dosye. Ou wè dosye mwen? Ou ka di Jojo Lòkè vòlè, kon kou 12 500, e wè fèt, m gen dwa dwe w kòb. E pa anyen non. Lemonn kounye a dwe moun. M pa kwè si m dwe w moun son ve. Ou menm m gen dosye w. Ti frekan! Ti frekan! Al remèt nèg yo kòb yo vòlè sou non m nan. 10 000 dola w di an, al remèt yo kòb yo. Visye, vòlè! M ale. Ochendo, m ap kite l mache wi Ochendo. Flaubert Anoza, pa bliye sa Chanel 57 on the beat, I love you. Alex Chamblin, ou toujou la on the beat. Ti Kabzi, make sure, Ti Kabzi djaz k ap mache kounye a rele Ti Kabzi. Ti Kabzi gen nouvo CD k pral soti. Make sure n al achte Ti Kabzi, l ap vin sou pè. Ti Kabzi, Ti Kabzi, Ti Kabzi. E pa bliye Hangout la tou enpi nou nan gwo djaz yo. Si nou pa tande Hangout, zafè k gade nou. Hangout is the band of the year right now. Al tande Hangout la, n ap di Hangout on the beat. N ap kite l mache. M ap di nou sipòte Haitian Konpa Festival Pòt Kadèdèl, mwen menm mwen vo papi ba patnè m yo m vle yo siyen paske m ap resign. Paske m pa ka deal avèk nèg tankou Mickey ki on Juda. Je me retire. Thank you communauté, I love you. Bye bye. Jojo Lòkè. Toujou la, toujou on the beat. Oh, Stéphane, ou gade m bliye Stéphane. Mezanmi Stéphane, manadjè Mickey a tou. Manadjè Mickey, atansyon wi papa, atansyon wi. Ha, atansyon wi Stéphane. Nadia, Nadia, ou gon ti pitit fi avèl ou pa janm okipel, Stéphane manadjè Mickey, Nadia, ti pitit fi an papa, yo pral voye yon ti child support sou ou tou wi, sa vle di djaz sa pral yon djaz child support, djaz la te, djaz la te sou, kòman yo rele sa, sou, djaz la te sou life support, an septanm la m pase men pran li, lè bagay manman m nan, kòm mwen te gen bagay m retire djaz la sou life support, ebyen djaz sa gen ap tounen back sou life support, sa te Jojo Lòkè, on the beat, pour vous servir. N ap kite l mache. E chak semèn, m ap vin wè nou. Mickey, m ap tann pou ban m repons. Epi pou m kòmanse lage dosye pou ou. Kòm ou gen sou mwen, ban mwen. Mwen, m ap lage sou ou. Men m ap pale yo bon verite yo ye. Bagay ke moun pa konnen. Anpil, anpil, anpil. Bye bye, Mickey. Mickey, bye bye, bye bye, Mickey, Mickey, bye bye, Mickey. Se pa de pwen sou bon ba bounda non, gade, gade konsa w fè. Ou gen lè konn fè ti masisi yo. Si w vle fè, na fè. Tèt kale, bon jan bonè, gayi gayi, bon jan bonè, gayi gayi.